lalwa nou pral pran avèk ou jodi a, se sa yo rele lalwa santiman swiv aksyon an. Rezon k fè m di l jan m di l lan, paske pou yon bagay fèt, tankou m ta di w, pou yon bi vin arive reyisi, fòk gen yon depa ki fèt, fòk gen yon demach ki fèt, fòk gen yon pye ki mete devan epi pou lòt pye a vin swiv. Nan de pye sa yo ki pou mete devan an, epi pou lòt pye a vin swiv, pou lòt bagay yo vin swiv annapre, se sa yo rele santiman ki pral swiv aksyon an. Ki vle di, aksyon an devan, santiman an dèyè. Se sa fè nou rele lalwa sa, lalwa santiman swiv aksyon an. Anpil nan nou konn tande yon moun ka mande w pou fè yon bagay pou li, epi ou di moun nan, m pa santi m kapab. Epi, lè w di sa, pa egzanp, moun nan ka mande w ki pwoblèm ou. Èske se yon pwoblèm emosyonèl? Ou di non. Èske se yon pwoblèm fizik? Ou di non. Ou jis di, m pa santi m kapab. M ap fè l lè m santi m ka fè l. Sa, vrèman vre, li sanble ke se yon bagay senp, men li pa yon bagay senp. Se yon lòd ki pa nan lòd ki fè w ka di sa. Gen twa tip de reta, nou ta di twa tip de ekskiz. Gen reta fizik la, oubyen tou nou ta di reta sante a. Reta sa a se yon reta nou ta di ki lejitim. Sa vle di se yon reta ki fè sans, se yon reta ki merite reta. E se pa yon reta, li se yon ekskiz, men se yon ekskiz ki genyen, sa nou ta di, yon sòt de sipò dèyè l. Se yon ekskiz ki vrè. Se pa yon fo eskiz, se yon vrè eskiz. Paske, pa egzanp, kèlkeswa sa ou ta vle fè nan lavi a, fòk ou mete an premye sante w, paske sante w trè enpòtan. Dezyèm reta ki egziste, se reta emosyonèl la. Reta emosyonèl la, ki vle di ke yon bagay ki fè moun nan genyen yon dlo nan zye. Gon bagay k ap toumante l emosyonèlman. Ou pa konnen, gon bagay k ap fè l kriye, gon bagay ki fè kè l pa ka kontan. Ou konprann? Paske gon bagay l ap panse avè l tout lasent jounen, li vin oblije pa ka kontinye fè demach nan sa l ta vle fè a. Sa tou, se sa yo rele yon ekskiz ki gen sipò dèyè l. Li sipoze al wè sitiyasyon sa a k ap mete dlo nan zye l la, kèlkeswa sa li a. Petèt li ka se yon zanmi l te genyen, epi yo gen yon ti lang k ap mòde avèk dan, epi kè pa kontan, ou pa janm konnen. Petèt se yon bagay ke moun nan te vle, epi lè l al chache l, li pa wè l, epi vin gen yon dlo nan zye, vin gen yon kriye k ap fèt, vin gen yon tip de plenyen k ap fèt. Men, se pa yon plenyen ki, tankou m ta di w, se yon plenyen konsa, konsa, se yon bagay ki merite atansyon. Sa se dezyèm reta ki egziste. E twazyèm reta nou pral pale avè w la, se reta sa a li menm, ou mèt di se yon reta ki pa tèlman fè sans, men li gen yon sans kont lalwa sa n ap pale a. Sa vle di ke li pa santi l ka fè l. Ou mande l èske se malad ou malad, moun nan di non. Èske se yon pwoblèm ou gen emosyonèl, èske gen yon dlo nan je? Non. Sa k fè w pa ka fè l? M jis pa kapab. M pa konnen okenn moun ki potko janm itilize ekskiz sa a. Mwen menm tou, m itilize ekskiz sa a anvan m te vin wè ke kisa eskiz sa a ye, ki kote l soti. Eskiz sa a, li soti nan sa yo rele tann pou feeling nan vini, pou aksyon an fèt. Men nan lavi a, se aksyon an k pou fèt epi pou feeling nan vin parèt. Èske nou konprann? Nan lòd ke lavi sa ye, se aksyon k pou fèt, epi lè aksyon an vin fèt, epi kounyeya feeling nan pral vin mete pye. Èske w konprann? Se sa yo rele lalwa de santiman swiv aksyon. Pou m ba w yon egzanp tou piti, imajine w w ap mache nan mitan yon teren, nan yon stad ki popilè, anpil gran jwè te jwe nan stad sa, anpil gran jwè pase ladan l, epi lè pa egzanp yo mete w nan mitan stad la, epi w gade w wè teren an byen bèl, bèl koulè vè, epi lè w gade estad la, tout ban yo byen vid, vrèman vre, paske se sèl ou menm ki nan stad la, epi gran televizyon la sou stad la, epi otomatikman feeling sa ou t ap chache a, ki pou fè w vle anvi jwe a, l ap vin sou ou. Kounye a w ap di, kèt ala bèl li t ap bèl si m ta yon gran jwè. Bon, ou ka menm wè, nan menm moman sa a, lè w rive lakay ou, ou pran boul la epi w ap kouri, si se foutbòl, ou kòmanse ap choute boul la paske feeling sa a ou te pran nan estad la vin tonbe sou ou, epi kounye a, ou gade w wè, ou vin gen enèji ke ou potko janm genyen, epi kounye a, yo rele sa aspiration, inspiration an anglè. Bon, se menm jan an tou, ou ta di ke ou se yon moun, e ou ale nan yon stidyo mizik, nan stidyo mizik la, ou wè plak de gran chantè oubyen tou yon seri de gran mizisyen k ap jwe, e ou wè foto yo, epi ou gade ou wè tout sòt de enstriman agoch, ou gade adwat, tout sòt de enstriman, epi kounye a ou vin, feeling sa ke ou t ap chache a, li vin parèt sou ou. Kounye a, ou vin santi ke ou menm tou, ou ta vin tounen yon gran chantè. Men, pa bliye de kisa n ap pale, n ap pale de pou feeling sa yo vini, fòk se aksyon k pou fèt. Ki aksyon k fèt nan de senaryo sa yo? Si w pran estad la, pa egzanp, s on aksyon ki fèt, aksyon an ke se teren an ke on moun mete an plas. Ou gade ou wè tout ban yo, s on moun ki fizikman mete ban sa yo an plas. Gwo televizyon ou wè a, s on moun ki mete l an plas. So, dèske moun sa a, li pran aksyon sa yo, kounye a aksyon sa yo vin voye sou ou on feeling. Epi, se nan menm sans sa tou, si ou te vle jwe mizik la, nan tout aksyon sa yo, on moun mete tout foto sa yo nan mi an, moun nan mete tout enstriman sa yo, tout bagay sa yo, yo vin ede w, yo vin mennen feeling nan. Men, bagay sa yo, se yon seri de aksyon ki mete an plas pou ou menm, ou ka vin genyen feeling sa. Ki vle di ke menm feeling sa ou genyen an, se yon aksyon ki pou mete l an plas. E sa k fè, nan refleksyon peyizan, n ap mete bagay sa yo deyò pou nou ka konnen sa k fè pou yon moun leve pou l derape. Pou yon moun leve pou l derape, fòk ou konnen ke se aksyon ke ou pran yo ki pral mennen santiman an, ki pral mennen feeling nan, ki pral mennen vle fè l la. Sa vle di si w leve nan maten e ou ta vle kouri, jis leve, kòmanse kouri, epi kounye a, ou pral swe. Ou p ap jis rete epi w chita sou kanape a epi w ap swe. Non, fòk gon aksyon ki pran. Aksyon an se ou leve, ou soti, ou kòmanse kouri, epi kounye a, ou wè w ap swe. Anben, se konsa lalwa santiman swiv aksyon an fonksyone nan fè yon moun derape, oubyen tou si yon moun pa mete lalwa sa a an lòd, ou vire bagay yo, ou mete yo se aksyon ki pral swiv santiman, sa ka koz genyen sa yo rele yon reta nan yon seri de bi ke ou ta genyen e ou ta vle vini reyisi ladan yo. Refleksyon peyizan.